Ok, so m pral atire atansyon Leta. M pral atire atansyon Leta. Se pou montre ke nou p ap fè travay nou, nou sèlman la pou n pran desizyon sèlman nan enterè pa nou, men jamè nan enterè kolektivite a, ni nan enterè peyi a. Sa se nan zòn Lili, ok, nan zòn Lili. Sa se yon krim k ap fèt. M panse ke kòmsi li enpòtan pou m avize tout entènot. Petèt mwen menm se travay jounalis pa m m ap fè, m oblije mete pyon pa m nan. Gen de bagay pou m montre nou kòm sa k ap pase nan peyi an. Sa, se yon krim ke l ye. Sa n ap gade la, se wòch ki anba lamè a. Wè? Yo kolekte yo. Se yon pakèt wòch ki anba lamè a. Sa di chak wòch sa yo, se ke se ladann pwason vin kale, vin grandi, tout kalite fwi de mè ki bay fwi de mè. Nou konnen nou pale de fwi de mè, se bagay ki gen anpil enpòtans nan peyi. Dayè, si n ap di n ap Ayiti is open for business, Ayiti se destinasyon touris, lojik, nou pa ka fè kot yo, nou pa ka fè otèl dan la mezi ou si pa gen fwi de mè. Li enpòtan. Sa di ke gon gwoup blan ki bay lajan avèk pechè nan zòn nan. Donk, yo vin retire depi se wòch ki anba lamè a, epi yo mete yo atè, epi anplis ke yo vann yo. Sa a, m panse ke èske kote lamarin, kot ministè enteryè, kote, kòmsi nan sans kote enstans ki ta sipoze omwen kòmsi ap kontwole teritwa a. Sa di kot moun ki jere kòmsi nan sans ke kot teritoryal yo. Sa li enpòtan pou m avize popilasyon an, tout entènot yo pou yo gade, donk sa k ap pase nan zòn nan. M panse la a, petèt ke gen anpil moun ki p ap bay sa ankenn enpòtans, men mwen menm m oblije fè travay pa m nan antanke jounalis pou m atire atansyon nou de sa k ap pase a. Ou wè? Donk m rale lamè a, sa se nan lamè a m ye la. M montre nou. Ok? Sa se nan lamè a m ye la. Epi yo just bote wòch yo, pran yo nan lamè, mete lamè a, mete yo atè nan kannòt, pran yo avèk mas, epi blan l ap vin pou l bote yo. Nou pa konn kisa l pral fè avè yo, men sèlman nou gon pati nan ekonomi peyi a k prale. Paske jodi a la lamè a pa bay, se akoz ke gen anpil bagay k ap pase, yo pa konnen. Leta m atire atansyon n sou sa. M panse chak moun ki pral gen pou l gade videyo sa, nou ka fè kòmant li, men nou ka share videyo sa pou lemond wè l e anplis ke pou l rive nan zye enstans konsène yo. Jodi a se samdi, samdi 21 jiyè 2018, donk Lili, se Media Magazine te toujou menm mwen menm Master Mike, m jis m te kontan pote repòtaj sa ba nou, yon fason n ap konprann. Fè videyo sa pase. Mèsi.